ba misye non sa. Lesly Beauséjour. Pèsonaj la rele Lesly Beauséjour. Nou mèt make non sa. Non nago nago misye gen an. Ki ba l non an. Misye se yon fran mason. Lesly Beauséjour. Lesly Beauséjour se li k ba li. E misye genyen mèt atis. Si w ale nan Pòdepè, mèt atis ki se tonton misye se yon jij. Ebyen se li menm menm ki inisye Nagona dan la franmasonri premye, dezyèm degre. Pandan w wè l ap di w li se anti franmason. Misye te gen yon mouvman, mouvman te rele SMTV, konsa l te premye rele. Ebyen mouvman sa kote l al pran nesans, se nan Dèlma 31 kay yon nèg ki rele Johnson. Tande byen wi, se la mouvman al pran nesans. Tande byen, ebyen moun ki te premye patwon mouvman sa se te yon dam ki te rele Julie Anutis, Julie Anutis. Ebyen mouvman lè l pran nesans se te nan riyèl Chabonye anfas palè de la. Tande byen. Tande byen sa m ap di a byen. Ebyen, pèsonaj sa k rele Dagona a dabò, kiyès li ye? Papa miche, papa miche se yon pitit deyò, se pitit yon siwo libanè. Tande byen wi. Papa l, y a di papa, manman papa miche se te yon bòn. Li t ap travay avèk yon siwo libanè ki te ann Ayiti, se konsa, ebyen yo pral fè papa miche. Sa di se yon timoun de vyolans. Lè w ap eseye psikanalize, ou konprann tout sa miche ap di yo, ou wè ke se yon nèg ki trè trè fo nan sa l ap di yo. N ap wè ke la mwen menm lè m al eseye mennen ankèt nan moun ki nan mouvman Nagonaya a, moun ki te ansyen manm, si w al eseye adrese a Mètrès K, w al eseye adrese a Lento Ayizan mande moun sa yo poukisa yo kite mouvman sa a. Mande poukisa yo te kite mouvman, paske se de moun ki te nan, ebyen sa nou rele OGDSO avan ki te SMT. Si yo manje, plasman tou kote l fin manje a l oblije bare, menm chen moute sou li l mouri. Si kote ou fin ba l manje a fò w bare l, se pa piblik pou w mete l, li pa ka vini. Egzakteman. Imajine w gen Bondye, gen seri de seremoni nou konnen. Menm chante yo di, gen chante yo di w, ki di w konsa ke konsa moun yo, se nan, gen chante de w ap tande nan vodou a pou konprann. Gen seri de espri se nan gran bwa menm pou w ale. E pa nenpòt, gen moun yo konfonn, e pa nenpòt kote non. E gen jan sa fèt. Men jodi a lè n gade kòman w konprann ke la ki seremoni, ann gade ki seremoni tip moun yo fè. Ann gade, tout moun mete yon tab, e pa vre? Men moun, èske w ka ban m mo silvouplè? Tann mwen fanmi, m ap bay ba w pale, tann mwen m ap bay ba w pale, tann mwen, tann mwen m ap bay ba w pale. Jodi a di m konbyen fwa fidèl nou wè gran bwa nan yon seremoni. E pa vre? Gon seri de, gon seri de, e jounen jodi a m ap di yon bagay ki klè. Lè w pran pa egzanp nan rit nwa, lè w pale de pa egzanp tankou kase kannari, yon seri de bagay, jounen jodi a gen anpil moun ki pa konnen, si w ap menm lè y ap pale de ogou, w ap wè moun nan pa konnen kisa k ogou demannyè. Li gon pakèt bagay ke yo pa konnen. Men sa k fasil yo jounen, kòman yo fè sou konnen? Yo tande sa Fidèl di, yo tande sa Ganga di, gen Bondye di, Towo Bèf di, Melissa di, epi yo di a m pral di l tou. Ou wè sa m di w la byen? Men sa m vle moun yo konprann, sa ki di sou rezo a, yo tande sa Malolo Kaba di, yo di m pral di l. Men gon erè ke yo fè. Pale de on lwa, se yonn, men konnen règleman lwa, règleman gad la, se de. de. Yes, paske pou pale de lwa, fò se esperyans. Pou byen vodouyizan, se esperyans li ye. Vodou pa gen lafwa, fò w viv sa w ap pale a. Pa egzanp, Gogo Zinga, Gogo Zinga, ban m poze yon ti kesyon. M salye w frè m, m salye pèp la, m salye tout moun. Mesye, m pa bon ti pale, mesye. M pa bon ti pale, frè. Ok, ba Malolo apre, ok, Malolo. Ba Malolo talè. Frè m ak sè m yo, m salye chak grenn nan nou ki la. Si nou remake, m pral gen anpil tan ke m pa pale sou rezo. Salut à toi, chouchou. Gon saj ki di, lè timoun ap pale, tann lawouze fin tonbe pou solèy leve. Se sa k ap montre kiyès ki vrè, kiyès ki fo. Nou rive yon kote ke kote ke moun k ap fè apoje vodou a pral chavire vodou a, kote ke nou pral plonje nan tou nèt. Paske jodi a, gon fenomèn, depi w jèn gason fon chandèl, ou gen ogou oubyen ti jan k ap mache avè w. Depi w jèn fanm, sa w gen dantò, ou gen feda. Donk pou n pa rantre nan liy sa yo, n al travay tè pito, n al andeyò, n al plante sitwon, diri, bannann, pou n pase pou n site sa yo ke sa, ke sa sèlman. Men kounya la, youn nan bagay m ap ajoute sou sa yon frè sot di talè a, e pou kesyon limyè a, mesye, se yon feso ki pou fèt. Gen twòp deriv k ap fèt nan vodou a. Malolo, m ap fè w ti kanpe wi Malolo. Malolo, m ap fè w ti kanpe w la. Mwen menm m ap di sa, men sa k fè m kite vodou a. M pa nan afè vodou ankò. Timoun yo ap fè dezòd, granmoun yo desann al jwenn yo. Jojo bay granmoun yo? Li pa kòman w ta vle yon granmoun gen 60 ou gen 80 tan pou l ap fè pou l ap bay fo boul bòlèt. Kòman w ta vle granmoun wi, krèm vodou a wi. Eben, se la wi m di w, Olye, olye pou n desann n al jwenn yo, nou pran yon eka pou nou gade yo k ap fè makak. W ap wè tankou mwen menm, m pa bat tanbou, m pral bat tanbou nèt an me. M pran yon pakèt tan m kanpe. Paske m pa konprann sa k ap fèt la. Ak ki, ak ki, ak ki kouraj yon nèg ki vrè oungan nan peyi sa a pou l ta vin pale de sipèpwisans vodou? Ak ki kouraj pou yon nèg kanpe sou rezo pou di vodou ka fè si l ka fè dat, pandan ke oungan ap kouri kite zòn li pou nèg ak zam? Pandan ke manbo ap kouri kite zòn li pou nèg ak zam? Pa pale. Kouraj, ak ki nen? Donk, kesyon sa yo fò n kòmanse poze tèt nou. Tout nèg ap fè gany-pen yo. Gany-pen an m pa gen pwoblèm avè l, men gen plizyè fason nèg ka fè l, al chèche travay ke w fè. Men la, menm si vodou a ta gen pwisans li genyen an vre, li moutre ke moun k ap egzèse l yo, yo pa konn kijan pou yo konekte sou li paske si vrèman nou gen yon pwisans vre, ou pa ka ap kouri pou vagabon. Mwen menm se avèk anpil dlo nan je m ap gade, n ap kouri, oungan ap kite kay li, manbo ap kite kay li, ap boule kay li. Epi jodi a pou nèg ap bat lestomak. Donk se yon wont ke l ye. Nèg ap kouri kite kay yo, sa k pral Brezil, sa k pral Chili, ou wè nèg ap fè, nèg ap fè chandèl online, nèg ap bay boul bòlèt online. E sa k pi rèd la, yon seri de granmoun ki ta sipoze ap bay dòz, oubyen ki ta sipoze malfektè k ap tounen, k ap, ki ta dwe ap woule nan kwen kay moun wi pou y ap bay kout baton, kout kalbas nan ren, ou wè jodi a se yo, tankou gon ougan t rele ougan Djebon, chak pyè dan tankou gwòs yon panno, k ap bay boul bòlèt fè makak. Donk mesye, ban m di nou, jodi a nou rive nan yon kafou kote ke nou dwe pran konsyans. Eskize wi Malolo, apa semèn dènyè lan gen youn ki rele ozanfè tou, li fè yon ti dam dezabiye l voye foto 4 fasad pou li toutouni, men prèl ti matmwazèl la tou grenn, wa konprann, toutouni, dosye sa yon sèl moun ki tap drese dosye a kouvri. Ou Se sa. konprann? Men ki pa make sense. Mezanmi, ban m yon ti mosyon pou m rete nan dosye Nagonaya. Talè, frè m. Tounen m pral tounen pou n tounen sou kesyon Nagonaya. Ann avanse. Nagonaya, bosal, bosal. Koute, nan Nagonaya, bosal, bosal, James li atis. Mwen menm kòman m ta pral kwaze avèk Nagonaya, se t an 2020. Tout nèg la konnen m se inisyatè nan Chanel du savoir. Aprè m fin fè yon emisyon, Nagonaya ekri m, li pale avè m, screenshot li yo la anojou. Pase lè m ap pale yon nèg mistik, m konnen anpil bòkò trèt. Depi ou kontakte m, m toujou kenbe screenshot ou. Pase m konnen yon jou kanmenm, w ap vin apran yon nan do m, li nan men m. Misye di m l ap otèl Zaragwa. Lè sa a, kiyès li kontakte isit, li nan otèl Zaragwa, se mwen l kontakte pou nou mennen yon mouvman. M mande l kiyès ki nan mouvman avè l, li di m Lentwayizan, Mètrès Ka, m ap pale de Karil. Epi m te gen timoun pou m al pran Koloso, e m di misye m ap vin kote l. Men pou yon byen oubyen pou yon pi byen, m pa al kote misye. Epi pi devan, misye vin nan Chanel du Savoir, m ap gade m wè misye k ap fè yon bèl mouvman. Men lè m vin ap gade konsèp misye yo pa rapò jan l ap pale de astral epi jan misye vin pran tout kòb Lentwayizan epi l joure l ankò tout œuvre d'art Lentwayizan, m di hum! Mwen menm se nèg ki konn travay tè wi, m se nèg ki gen konbyen kawo tè an bannann, èske m ka al fè m al antre nan mitan yon nèg pou m al fè l detwi m? Epi m ap swiv misye. Epi lè m vin antre an kontradiksyon avèk misye, misye kòmanse nan live li, li menm avèk DK, patnè ki mouri an, kòmanse atake m. Men m pa okipe yo, sa k fè m pa okipe yo, paske m konnen yo p ap tire wòch sou mango vèt. Epi m kite misye fè chemen l. Men apre m vin gade entèpretasyon misye yo nan liv Deyita a, m al jwenn avèk Ganga, nou pale sou dosye a, nou vin konprann ke misye se yon anakè ke li ye. E sa k pral pi rèd la, gen yon demwazèl ki rele Jenny, mwen gen screenshot yo la anojou, kòb li voye bay misye, li antre vin wè misye Okap, li kite manzè nan mitan lari, mwen menm ki voye moun al pran manzè atè Okap. Donk lè m ap gade tout jan de bagay sa yo, m di bon mesye, èske sa se vodou? Mwen menm k ap di yon nèg sa, si m ta di yon nèg sa, l p ap kwè m pa gen manti pou m bay pèsonn. Depi janvye m fè yon kout chandèl, se bannann mwen ki gade m. Donk peyi a frèt, li frèt tout kote. Piga yon nèg pè di l. Si yon nèg pè di l la, se sou fout gwo ye, peyi a frèt, li frèt tout kote. Pa gen kote la k pa pran kou, kèlkeswa sektè ke w ye a, depi se Ayiti w ye, ou pran kou. Donk se pou m eksplike nou mesye, jodi a, nèg ki pretann oubyen nèg ki konnen li se yon bon grenn, li dwe fè yon feso. E feso ke n dwe fè a, nou dwe kanpe l. Bon, wè, Fidèl, m pral di w yon bagay ki pase la a kounye a. M mande yon mosyon aprè wi, silteplè. M ap ba w mosyon, ou wè sa k te pase nan bagay Asongwe a? Ou sonje sa k te pase? Enben kounye a se mwen menm, se mwen k leve l kounye a la. M a gentan pale avè w sou bagay sa, se mwen menm, m pa vin chèche limyè sou moun, sa m pa fè l paske mwen menm m konnen se jaden m ki tout afè m, sa m klè sou li, se yon moun m ye, pre an ka travay, men l ap travay nan jaden, l ap travay nan agrikilti, l ap travay nan lòt biznis. Bon m on mosyon Malolo, Malolo bon m on mosyon, bon m on mosyon, on mosyon. Ou mèt pale frè m. Ok frè m. La m ap di yon bagay Fidèl, youn nan bagay m toujou di nèg yo, kèlkeswa ougan k ap veye chandèl pou fonksyone, w ap vòlè, w ap mantè. Tande byen! Ou pa ka di m ke, tande, non, ou gangan, m ap di w yon bagay ki klè. Jounen jodi a konn ki pi pwoblèm ki rive Fidèl. Tout nèg ki gangan yo, se oubyen moun k ap pale de vodou yo, se sèlman de vodou yo, yo egziste sosyalman apati de vodou. Pati pa gen kenn lòt kote nèg la ka gen itilite. E se sa ki kreye pwoblèm nan. Paske kòm nèg la li menm se de vodou ke l ka pale, li vin vann tèt li kòm defansè vodou, men pa defansè vodou vre non, se defansè biznis pèsonèl la. Ou tande mwen? Defansè biznis pèsonèl la. M ap di yon bagay ki klè, e mwen di gangan isit avèk moun k ap di yo bòkò, i gen 2 moun ki te plis pa t pè atake Nagonaya. Ou konn kiyès ye? Se te sèlman mwen menm m te rele, mwen konsa m ye, m rele Malolo Kaba. M di Malolo Kaba kòm ou gen, m konnen misye te rankontre w lè mètrès ka pale, kisa ou ta dwe fè? Men 3 pwen se mwen menm epi ki te atake Nagona plizyè fwa avèk Malolo Kaba. Tout moun te, gen anpil moun ou wè k ap rele tèt yo bòkò manbo jounen jodi a. Se yon dal lach wi. Yo te pran Nagona kòm yon moniman, kòm yon gwo gwo pèsonaj anndan peyi a wi. Anpil nan yo te pè l wi. Ok, eskize, kòm mwen wè Nagonaya pa vini, monchè se li ta pran m tap kontan, m tap pase yon bèl jounen jodi a. M gen de twa kesyon m tap poze Nagonaya, e sou bagay li fèmen peyi Dayiti a, sa se yon manti. E si gon moun kap rikòde oubyen voye live la bay, pran mesaj sou Nagonaya. Nagonaya pa gen kapasite mistik pou l fèmen peyi Dayiti, menm yon chanm kay. M pa bezwen di w pou peyi Dayiti. Sa se Wendy Vincent ki di l. Nagonaya, paske Gen prensip fò w konnen n pa konnen yo. Epi pou fèmen yon lakou, pou bòne yon lakou, oubyen pou bòne yon bitasyon, li gen de prensip e li gen de moun pou envite. Yon sèl moun pa ka jis fè l di l vin bòne. Ayibobo. Ayibobo frè m. Ok, sa se 1. Dezyèmman, afè Nagonaya di l ouvri pòt astral sou Izo a, sa se yon lòt manti konplètman pa paske Yon nèg kap ouvri pòt bawon maten midi swa, li son pòt simetyè maten midi swa, li son kliyantèl simetyè a, pou ouvri pòt simetyè a sou li, fòk ou gon pi wo kapasite pasel pou fè lèl ouvri pou ouvri pòt lamò sou li. E pa gen lòt pòt ou ka ouvri sou li, pòt lamò dirèk rive li rive a kenpòt moman. E pòt lamò. Pa gen okenn pòt, ni pòt gran bwa, ni pòt gran chemen. Depi l pran lari, li pran gran chemen, ou gentan planifye a gran bwa, ou gentan pale avèk, ou gentan planifye a simetyè, a la minit li pa tèt li deyò, se pòt lamò pou ouvri sou li, se lamò. Sa vle di ke gen bagay m pa di nan sa m ap di a, m sote. Sa misye di a son konplètman manti. Bon, m t ap byen kontan pou m fè yon deba avèk Nagonaya. Si gen yon kote Nagonaya konn fè yon emisyon, Si gon moun nan live la, m swete nou envite m lè Nagonaya Bosa Bosal ap prezan pou nou envite m pou m poze misye kèk kesyon pou n fè yon deba avè l, pou m dezapwouve l oubyen pou m montre l li pa konn anyen nan mistik, nan vodou. M pa konn nan liv l ap li yo si l byen bat pake yo men nan vodou ayisyen an oubyen nan kapasite kilti ayisyen an sa nou pratike lakay nou an misye pa konn yon merd, misye pa konn anyen. Vodou pa fèt nan liv gen Bondye. Vodou pa fèt nan liv. Pa gen anyen ki ekri nan liv. Vodou pa fèt nan liv. Depi w nan vodou, w nan liv. Epi m ap di w bagay ki klè. Tande, m on lòt erè moun yo fè anpil tou. Nan chak ti n ap pale bagay yo gen sa nou rele yo gen pwòp vokabilè yo. Si w ap pale de vodou nou pa konn bagay ki rele astral la. W ap tande tout grandèt yo ansyen yo nou pale, nou di a entèl t al anba dlo, yon seri de bagay. Men fò w gade vokabilè moun nan. Pwoblèm ke m gen avèk Ayisyen, yon seri de moun k ap di yo vodouyizan. Men fò nou gade sa nou rele ebyen nan vokabilè moun ap anplwaye, fò nou fè yon analiz de diskou moun nan. Wè li? Paske ki sa k rive lè moun yo tande moun yo, paske kòm moun yo isit, se de moun kòmsi kòm tout moun ki konstwi peristil yo, sal yo, oun fò yo sou TikTok, ebyen se manje y ap chèche. Ebyen kòm lè moun nan vini vin chèche manje, w ap wè la a, y ap toujou gen pwoblèm. Y ap bezwen moun resisite yo, menm lè yo mouri sou rezo, y ap bezwen moun resisite yo. Paske mwen m di bon gangan an, bon ougan, Kwasenbo frè m e ti piti pami pi gran yo. W ap wè lontan ki yon vrè gangan se se w ap wè l pale de ralba li gen pwen li, li gon pakèt bagay. Jodi a k pou nèg la di ban m monte sou TikTok la la pou m chèche yon de twa kliyan. Ou wè li? Li pa di pitit fèy non de twa kliyan. Fon ti kanpe la. Ganga, Ganga, fon ti kanpe la. Wi frè m. Depi w tande nèg la ap pale w de espirityalite, de enèji, de mond envizib, moun sa ap pratike bagay liv. Ayibobo frè m. E l ap pratike bagay pa l. Ayibobo, ayibobo. Lè l kwaze a Fidèl. Ou fin pale frè m. Ou fin pale gen Bondye. Lè l kwaze a Fidèl, Fidèl pa vle fè l mal, men Fidèl bezwen mete l kouche, ba l yon ti kòk. Non pa gen kesyon tande, gen Bondye, tande, gen Bondye. Fidèl, tande gen Bondye. Ou kòm ou grandi andeyò ni Fidèl, nou se nèg andeyò. Lontan vodou andeyò a ou pa ka di m gad la montre w yo pa sonde w. Jodi a kòm nou pè nou di nou mete malfektè de kote pa gen sonde, moun vini yo vin fè règ ranstay kòmsi yo vin avèk yon bagay kòmsi m pa konnen vodou modere, gon pakèt bagay moun yo di w n ap chanje yon seri bagay. Mwen m konnen ke nou wè tradisyon, yon tradisyon se yon bagay k ap transmèt de jenerasyon an jenerasyon. Ou tande mwen? Sa di ke ou pa kapab di m, kòman ou konprann ke pi gwo dezòd ki fèt nan vodou ankò ke Nagonaya fè, yon seri de enbesil ki pa konprann anyen. Nèg la di li pral remanbre bitasyon w. Tande byen! Li pral fè, li pral fè pri remanbre bitasyon on nèg ou pa t kreye bitasyon pou on danti ki sa w ye? Se tankou mitye mete tèt li kòm le danti nasyonal, le danti dè danti. Tande byen wi! Paske lè n konprann kisa yon danti ye, nèg la kanpe li di w li pral remanbre bitasyon on seri de moun. Tande byen! E nou wè on pakèt moun nan vodou a konsi k ap rele miche, oh mezanmi, miche pral remanbre, li pral, li pral remanbre bitasyon m. Tande byen. Lè w pral fè on seri bagay, imajine w ke Fidèl la jounen jodi a, Fidèl plante règleman l, ebyen demen lè Fidèl janbe, Fidèl s on danti. Gen seremoni k pral fè, ou pa ka fè seremoni san w pa rele Fidèl. Èske w wè li? Paske se li gen sekrè sa l plante yo, se li gen sekrè tout sa l fè yo. Ebyen kòm on moun ki kreye swa on lakou. Ganga, depi w tande nèg la ap pale w de chakra, Twazyèm èy, blofè. Banm fon ti pale sou bitasyon. Banm dezapwouve. Gen Bondye, gen Bondye, ou pa ba lòt moun yo pale. Gen Bondye talè, gen Bondye talè. Gen Bondye talè. Ann ale, bay lòt moun pale. Banm pran kèk lòt moun, ann ale. Oh, frè na wè, na wè, na wè. Mezanmi, on lòt moun fini. Mesye frè m yo, bay frè nou poze yon kesyon. Frè nou se pa Talè wi, na wè sa ap monte, si lap monte map desann pou mont pou pran. Wi, talè, na wè, na wè, na wè moute, na wè moute, na wè moute. Mwen m pral swiv live la anba, m pral swiv live la anba e Non, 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 Ganga, Ganga poko ale. Ganga pa desann. Ganga poko ale, poko ale. Non, ou konnen m pa, non, m pa vin pou m rete, ou konprann? Non, non, Ganga ban m yon minit. Ganga ban m yon minit, poko ale. M se yon nèg ki anti-kretyen, m renmen vodou, men m leve nan pwotestan, manman m te pwotestan, men m renmen mizik lwa. Mwen menm gen yon bagay mwen toujou di lè m konseye m ap ekri, lè m ap fè videyo poste, mwen toujou di ke vodou an li pa ekri nan liv, se nan ou ke l ye. M bezwen nou menm, Ganga konn ba yo byen, gen Bondye byen, reponn pou mwen frè m yo, èske vodou ekri nan liv? Pa gen koze konsa non frèm pa gen koze konsa ou pa ka banm di w yon bagay tande e e e frèm kap pale a se m wè se ika melo se sa? Wi. Wi banm di w banm di w yon bagay kyè frèm nou tande byen wi Nou tande w Fidel. Alo Ok wè non fanmi kap pale a tande byen wap tande pou kòm ou pozem kesyon ou poze gen Bondye ou poze Fidel li èske n konnen ki pwoblèm ki gen nap wè ke tout moun ki aprann vodou nan liv yo yo gon diskou. Men vodou ki fèt de, m te ka di w de transmisyon an. Nou pa tande mwen? De jenerasyon an jenerasyon an. Ok. Vodou kote ke ou leve nan lakou a, ou te anba bouch grandèt yo, ou te anba bouch granmoun yo, w ap wè gen seri de mo ke w p ap repete. Ou p ap parèt ou li yon liv epi w pral di, paske vodou a se eksperimante w eksperimante l. Imajine w si w pa ale nan seremoni kosibwa, ou pa konn sa k rele seremoni zandò. Ou pa, m di w, liv pa ka eksplike w sa, paske gen bagay nan vodou a yo kache, ou pa ka konprann. Imajine w ke gen seremoni k ap fèt nan bitasyon an frè m, w ap wè gen bagay ki konsène pwòp fanmiy lan, si w pa ale w p ap konnen yo. Donk pa gen sa yo nan liv. Pa gen sa yo nan liv. Tout nèg ou ka vin di moun, vin pa, kòman kòman menm lè w bagay ki rive jounen jodi a nan vodou wi. Imajine w ke chak bitasyon bagay yo plante sou règleman yo, nèg la di w konsa ke Ivlo sèvi jan lakay li sèvi. Sa vle di tout nèg ki sèvi nan liv yo, yo vin pa konprann sa k rele vodou. E si n pa fè sa nou konnen, sa ke m di jounen jodi a, pi gwo sa nou kapab fè, ou menm ki konnen vrè verite a ou ansenye pitit ou, pou demen lè w pa la, yo pa al pran nan pyèj. Ou wè sa m di w la byen? Sa di chak moun se sèlman konsa w fè. Men tout moun k ap pral aprann vodou, ki di w se nan liv yo pral aprann vodou, pa gen koneksyon avèk lwa. Ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Mezanmi, m pa ka fè sa non, m gen dezèdtan chita la, en en, en, li pa bon pou mwen. On moun, Melissa, si w ap moute, moute. Ganga, si w ap moute, moute pou n al rebat, pou n al rebat sijè, pou n al fini sijè a. Dezyèm nan, men mwen menm katak mwen, m ap met kò m deyò. M prale mwen menm. Nou tande mezanmi? Mezanmi, non, non, m prale pase. Èske nou tande? Mwen ka di tou. Nou tande w Fidel. Gen Bondye. Ou ale Fidel. M prale. Wi, m prale, m prale. M prale kite nou. Non, m prale. Ok. Mwen menm, eseye mete m atè, mete m atè silvouplè Fidel. Mwen konnen m pa fò e m pa twò eklere. Talè pa gen pwoblèm mezanmi. Melissa oubyen moute live. On kiyès kap moute live? On moun moute live pou lòt moun yo kapab aji. Ganga ka moute wi. Ganga ganga moute. Men non moun yo konnen ganga pa renmen monte non moun yo konnen ke ganga pa monte live fasil konsa konprann. Bay mwen nou tèlman konnen. Nou pa jwenn nou gen 200 200 konbyen 265 moun nou pa jwenn nou. Nou pa jwenn nou ka kontinye. Fidel banm di sa map di avan avan w ale. M pa konnen kòman m fèl. Bagay la se talè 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 bagay la se pa relèv li ye. Bagay la se pa relèv wi mwen di sa map di a on lòt ap pran. Paske vodou a chak moun gon bagay pou yo di mwen mwen di sa m te gen pou m di a on lòt moun kap pran. Ok kiyès kap live? Gen Bondye wap live? Non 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 m pap live. Kiyès kap live? Kiyès kap live? M pral la Rasidè men nou pa nan branch nou. Ok. Oh! Se kesyon de pa nan branch. Nou pa kite m pale non mezanmi. Chak kesyon m mande mosyon tout moun nou pa banm non. Venerab sa, venerab sa, venerab M la, m te anba yon live li. M tap pale, gen kèk bagay misye ap di map demanti, misye te di lap fèm avèg, lap manjem wi, m wè m la toujou wi. Ann ale. Melissa, Melissa moute. Mon frè, mon frè, banm, banm, banm di 2 mo anvan ou ale, kòm ou di wap desann. Talè, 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 banm di Melissa, Melissa moute. Melissa moute pou nou ka jwenn nou. Melissa ou mèt moute nou ka jwenn nou. Nou tout ap travèse la, nou pa, nou pa ka Melissa. Ann ale. Mezanmi, ann ale ansanm. Melissa, nou tout ap moute nou pral kay Melissa pou nou kontinye travay la. E konsa bagay la ye mwen menm mwen fè 2 zè tan. Map tann kay Melissa mwen la toujou Venerab. Ann ale. Venerab mezanmi mwen male mwen menm. Tout moun al kay Melissa. Randevou kase nan kay Melissa mwen male mwen menm. Oh mezanmi 2 zè tan oh.